eben wi, mesye Profane, eben wi, pran nan yon bèl ti zen ankò. Mwen di nou sa k pase. E wi, wi, winter is coming. Pase delenkan k ann Ayiti sa yo, fò nou fè yo konn sa. Winter is coming. Eben wi, mesye Profane zanman m, jounen jodi a vini premye donk politisyen ayisyen ki antre sou lis sanksyon Nasyonzini an. E lis sanksyon sa ke Nasyonzini pran an, se yon lis sanksyon m ta ka prèske di de gwo gwo tonton nivo. Ou pa gen okenn kote sou latè ou kapab fonksyone lè w tande ou sou lis sa. Eben Victor Profane pratikman pral oblije mete tout sa l te genyen sou non lòt moun, men li pwobableman zanman m ap mouri san ke l pa al Sendomeng si se pa anba fil li pase. Paske wi, Victor Profane, antanke malandren, malandrinaj ki gate depatman Latibonit lan nan men nou, eben wi, winter is coming, fò l te jwenn apa l, eben fwa sa li jwenn apa l, eben wi mesye dam, gwoup ekspè Nasyonzini yo enskri donk mesye Victor Profane ki se ansyen depite e lakay mwen nan Ti Rivyè, eben wi, depite malandren, alò fò n di l byen wi, ansyen depite malandren lakay mwen nan Ti Rivyè, ki li menm tou se kandida o Sena, wi misye kandida o Sena, misye an kanpay la wi, men fò m di nou sa, paske gen anpil moun ki pa konnen, eben wi, misye tou ki se kandida o Sena pou Latibonit lan, misye tou ki se dirijan pati politik sa ki bay anpil malandren li menm ki rele Boukliye, o konsa l ye, fò n lage l jan l ye a, eben mesye Victor Profane, non ni enskri jodi a nan lis sanksyon ke Nasyonzini devwale nan kad reyinyon sa ke Konsèy Sekirite a t ap fèt sou Ayiti. M p ap ba nou manti mesye dam, depi nan Nasyonzini m kòmanse danse. O, depi Nouyòk m kòmanse danse, depi nan Nasyonzini nan Nouyòk m ap danse. M ap danse, m ap danse, m ap danse. O, m danse. M di wi, wi zanman m. Winter is coming. A wi, fò l te fè yon ti fredi tou. Paske Victor Profane se yonn nan moun ki anpeche moun Latibonit viv. Samdi a, m ap presize pou nou, machann ki t al vann nan mache Pon Sonde yo, yo oblije kouri kite tout bagay, paske genyen yon gwoup mesye ki te deside al goumen avèk mesye lapolis ki te tou pre nan zòn nan. Donk mache a, samdi a gate. M ap presize pou nou, nan Latibonit lan, nou pase nan wout nan jaden pou nou ka fonksyone, pou nou fè Senmak Gonayiv. Vagabon Victor Profane kreye yo, ebyen vagabon sa yo al deside al tire menm nan wout jaden pou anpeche moun fonksyone. M pa pale de wout nasyonal non, nan wout jaden an menm. Sa vle di n ap pase pa anndan, nan jaden, nou fè ti wout sou kote, nou ba yo gran ri a, nou ba yo wout nasyonal la nèt. Ebyen nan wout jaden an, yo antre pou y al vide baton nan kòlèt nou pi rèd. Alò gon zanmi ki di Fernando gade longè pye Don Dodo k ap danse. Monchè fò m di w e pa danse sèlman m ta danse. E Victor Profane dwe m yon diskou. Diskou Nève Deriphonse lan m pa ka al bay, Nève Deriphonse mouri e m pa ka al fè diskou m nan. Monchè Victor Profane zanman m e fò m di w e sa fè m plezi anpil. Ou nan pwoblèm kounye a, fò m di misye sa. O, sa fè m plezi, mwen m pa kache plezi m non. M pa menm jan avè nou, nou menm n ap kache plezi nou. M pa kache plezi m. Alò ban m di nou l byen, Victor Profane pa gen okenn kote li ka ouvri yon kanè sou non l, okenn kote. Lè m di okenn kote a, dayè sou planèt sa. Sa di si misye pral nan syèl pa gen pwoblèm. Donk si misye vle al nan syèl pou l al ouvri kanè a pa gen pwoblèm. Alò nan lanfè Victor Profane prale, pa malandren konsa. Bon, kòm m pa konnen tou. Li gen dwa vin chanje l konvèti. E Bondye k ap padone. God forgives, we don't. E pa vre konsa? Wi, we do not. Ebyen mesye Victor Profane, ebyen wi, li menm zanman m, menm l al ouvri kanè l kote l vle. Victor Profane ka posede de bagay tou kote l vle. Ebyen wi, men misye zanman m, li kondane la pou Latibonit lan, l al mèt rete la. E sa yo rele rete la, nou renmen sa. Alò dcpj, n ap mande dcpj aji toudswit. Dcpj kounye a ou pa ka di w pa gen dokiman nan men w. Ou genyen yon rezolisyon Nasyonzini ki eksplike zanman m ke genyen de moun ki yo menm se de zavadra yo ye. E jounen jodi a gen komite ekspè Nasyonzini an ki rann rapò l, ki rann vèdik li. E Victor Profane enskri donk kòm politisyen ki nan lis sanksyon sa yo. Alò m pa konnen kisa dcpj ap tann pou l arete Victor Profane. M pa kwè bezwen, ou pa bezwen anpil bagay ankò non dcpj. Dcpj. Ou gen ankèt ki fèt deja, yo fè ankèt la pou ou. Kounye a zanman m se adapte ankèt la kounye a avèk lòt ti bagay ou gen anplis sou Victor Profane e w ap jwenn anpil lòt ti bagay pou kapab donk e rann ti papye pa w epi kounye a pou nou gade kijan ou ka mete Victor Profane yon kote, yon kote antre 4 miray pou l reflechi. Alò Victor Profane, eben wi, ofisyèlman yo dezinye l kòm legatè de Latibonit. Gwo nèg sa k rele legatè a. Legatè, legatè, legatè. Quand tu gâtes quelque part, tu es le gâtè. Eben Victor Profane se legatè de Latibonit. Paske c'est un gâté, c'est un gâté qui gâte Latibonit. Ou tande sa m di w la wi, c'est un gâté qui gâte Latibonit. Mwen di, fransè pa fransè non. Non, nou pa pale fransè avèk Victor Profane non. E kòmsi pou tout Victor Profane yo tou pou n ap pale fransè pou yo. Sa y tout Victor Profane yo tou pou n ap pale fransè pou yo. Mwen di w jodi a pa ti kontan m kontan non mesye. Oh, pa ti kontan m kontan. Se pi bon bagay ki pase nan reyinyon an. Se pi bon bagay ki pase nan reyinyon an sou Ayiti. Se pa ti kontan m kontan. Oh, mezanmi. M di sa e koze pa m nan menm. Èske w tande Patrick Pierre k ap pase lage etwal sou foto Fernando Estime? Ebyen wi Patrick Pierre, m salye w Patrick Pierre k ap lage etwal sou foto Don nan. Wi, wi. Li enpòtan zanman m pou nou fè yo konnen ke yo sipoze kenbe yo. Wi, pou y ap kenbe yo. Wi, y ap kenbe yo paske yo fè nou mal. Mesye dam Victor Prophane deside pou l kapab gen eleksyon e se yon eleksyon ke l t ap genyen deja. M ap presize pou tout moun, Victor Prophane t ap genyen eleksyon an san Odma. Paske gen anpil, anpil, anpil moun ki dwe panse Victor Prophane pa t popilè. Non, li te popilè, li t ap genyen eleksyon an kanmenm. Sètadi li te favori pou eleksyon an deja. Se te yon eleksyon kazi ganye davans. Ebyen, misye al chache jwenn akò, ebyen wi, avèk, ebyen wi, mesye sa yo l al pran ki se de nèg ki l al pran yo trè, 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 trè lwen. L al pran yo trè, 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 trè lwen pa dèyè zanman m Ti Rivyè. Li ba yo vye, vye tonton materyèl nou konnen manch long yo. Epi kounye a pou nèg sa yo kapab ede l nan koze eleksyon. Alò, malerezman pou nou, Victor Prophane nan tèlman malandren, li deside pa respekte akò l te gen avèk yo a pou l te ba yo kòb. Sètadi kounye a lè l al chèche pran sa l te ba yo kenbe a, ebyen kounye a mesye yo di Victor Prophane pa ko peye yo. Ti sa k nan men yo pa ka bay li san yo poko jwenn kòb yo a. Kounye a Victor Prophane al peye 2 polisye pou l fè al dèyè nèg yo. Se konsa goumen an eklate. Paske fò nou konprann sitiyasyon an byen wi. Sètadi misye zanman m, pa aksyon n e pa omisyon ni, kreye sa w wè nou genyen la nan zòn lakay mwen nan Ti Rivyè. Ban m redi l byen pou nou tande. Sa vle di pa aksyon misye, ki se al bay nèg Odma yo materyèl, e kounye a pa omisyon n, li gen dil avè yo, li pa respekte dil la, sa vle di misye pini nou de bò. Paske fò nou di mo a wi, misye kòm malandren, li pini nou de bò. Mwen pa danse sèlman m t ap danse non. Watcha kraze n, lè Donna ap danse, nou menm nou danse, pa gen moun konn danse, nèg ki di nou pa danse, nou menm nou konn danse. A wi, mwen pa danse sèlman m ta danse. Paske Victor Prophane zanman m. Misye responsab lanmò. A wi, paske mwen m kenbe misye pou responsab lanmò omwen 6 moun pa m. Pase lè mesye yo fè vagabondaj yo a. Mesye yo fè vagabondaj la, yo egziste an rezon de Victor Prophane. Mwen gon moun la k anba live la, li gentan kòmante. Li gon night club nan zòn nan ke mesye yo pran. M pa konn si nou tande sa m di nou an. Li anba live la la, ou marenn live la. Tout jounen m ap salye anba live la. E pou de rezon de sekirite, wè m pa ka site non. Se malandren yo ki pran n la. Fondasyon Fanmi m ap bay kòb avèk meri bò lakay mwen. Yonn ladan yo donk se meri Ti Rivyè ki se meri peyi m tou. Ebyen, majistra Ti Rivyè a, lè y ap kontakte l pou yo ka ba l lajan an, pou l ka di kòman yo ka achte kèk ti bourèt, ou wè sa m di w la, pou fè ti pwòpte, ti bale, ti bourèt, ti, kòman yo rele bagay sa yo, ti pikwa. Majistra a te gentan nan mawon li menm. Sa di majistra a te gentan jete l, li te gentan nan mawon. Pou moun ki pa konnen, komisarya Ti Rivyè a, sa yo rele komisarya a, li gen plis ke 1 an depi se kabrit ki pral fè bezwen ladan l. Sa di lè kabrit yo gen pwoblèm nan lari a, yo pa vle kite moun wè lè y ap twalèt, se anndan komisarya yo antre pou yo twalèt. Alò w ka panse se blag m ap fè, m p ap pale, I'm not joking. M espere gen moun Ti Rivyè k anba live la. Y a leve dwèt yo, y a pale pou nou, pou konnen si e manti m ap fè. Sa di komisarya a, enben kounye a se yo sèvi avè l ni plas la, ni komisarya a, se kabrit yo konnen lè moun nan ap fè bezwen li pa bezwen moun wè, enben se anndan yo l antre pou l al fè bezwen ni. Sa vle di li pa vle, li pa fè bagay, li pa fè bafè l nan lari. Sa di Ti Rivyè a, se li pa gen okenn sanblan dotorite ladan l menm. Sa di tout moun tout se moun Ti Rivyè ki gen yon ti mwayen nan men yo. Yo gen tan lage kò yo Senmak, oubyen yo chèche yon jan pou yo retire kò yo nan blòk sa nèt, lage kò yo. Ou wè jan Pòtoprens ye a, timoun? Gen moun Ti Rivyè e Pòtoprens yo vin kache. Nan jan ou wè Pòtoprens ye a. Zanmi an di, o kòman Fernando kabrit. Non, kabrit yo pa fè bezwen yo nan lari. Kabrit yo pa fè bezwen yo nan lari, kabrit yo se anndan yo antre pou y al fè bezwen yo. Zanmi an di, Don nan m pa ka ri non. O! Mwen di w kabrit yo, yo pa fè bezwen yo nan lari. Kabrit yo se anndan, eben wi, kabrit yo antre zanman m, eben wi, pou kabrit yo al fè bezwen yo. M pa konn si w tande sa m di w la. Eben wi, kabrit yo se anndan yo antre yo menm pou y al fè bezwen yo. Ou tande sa m di w la tou. Donk kabrit yo pa fè bezwen yo nan lari, y al fè bezwen yo anndan. Yo pa fè bezwen yo nan lari. Yo pa vle kite moun al avili yo, moun al di yo te twalèt nan lari. Donk yo menm se anndan.